mòd la se tèt kale. Answit, li te figi l te plen bab, kounye a m wè se figi kale. Ou konprann? Se pa pran chans. Epi, donk, se zanmi sa a, jisteman, ke ann di, m pa konnen, lè m te konn ap evolye ansanm, nou te repòtè, bagay konsa, nou te nan lari ansanm. Men ou konnen, chak moun fè yon pakou, misye rann li li menm aletranje, e misye genyen yon pwodui, yon pwodui ke li mete sou mache a, e jisteman, e se, m pral pèmèt ke nou tande zanmi sa a avèk pwodui sa a. Enben, zanmi sa a se Nixon Celestin. Nixon Celestin, e Nixon, kouman w ye? Kòman nou ye, Valery? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Monchè, nou la. Pase, kote w fè avèk bab yo? Pase, m manke pa rekonèt ou, wi. M ap gade, m ap chèche bab yo, epi m di, oh, men sa k pase? Epi m di Fay Goudou, m di, tande, kote bab, piga e pa Nixon, non? Non, non, m vin jèn toujou, papa. Wi, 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 se konsa lè nèg yo. Kòman nou ye? Kòman aktivite yo ye? Mwayen fò jèn. Wi. Ah, bon m la fè non, monchè. Nixon, di m ki kote w ap viv kounye a menm? Bon, m fèk desann an Florid, m ap viv yon kote ki rele Naples, nan Florida. Ok. Sa gen sèlman 1 an et quelques mois. 1 an et quelques mois. Ok. Ou prezante m yon pwojè ke w genyen ki rele Ayiti Konekte, ayitikonekte.com. E kisa ayitikonekte.com nan ye? Valery, w ap pèmèt mwen rapidman m salye oditè yo, ok, epi bon, oditè Vizyon 2000 alekout yo, epi bon, pou m salye w tou. E m ap di w mèsi pou opòtinite ke w ban mwen jodi a pou m pale de Ayiti Konekte. Ayiti Konekte se, ann di, se notre Facebook haïtien. Ou konnen ke gen Facebook, tout Ayisyen konn Facebook, anpil nan nou la sou li. E nou te estime li enpòtan pou ke Ayiti te gen pwòp rezo pa l. C'est ainsi que l'idée de créer Ayiti Konekte vini. E non an deja eksplike li, se youn nan rezo sosyal ki purman ayisyen ke nou gen, ki kapab pèmèt ke tout Ayisyen rete an kontak. Epi nou pwofite de espas sa a tou pou nou voye kilti, edikasyon, mizik, touris, pale de pwoblèm peyi ant Ayisyen. Se sa nou fè sou Ayiti Konekte. Ayiti Konekte, meyè definisyon ke m kapab ba ou pou kounye a, se Facebook ayisyen. Se yon rezo ke nou genyen ki fonksyone menm jan avèk Facebook, pa gen anyen pou l anvye a Facebook. Okontrè, gen de bagay ke w ka fè sou Ayiti Konekte, ou pa ka fè yo sou Facebook. Nou ofri opòtinite sa a. Nou gen yon sèvè k ap mache ki trè bon. Aktivite ke nou genyen sou Ayiti Konekte yo, nou pa janm crash à aucun moment de la durée. Nou gen yon kapasite pou nou kenbe près de 1 milyon de pèsòn. Pour le moment, n ap batay pou ke nou kapab anrejistre le plus de monde possible. E m panse avèk ton concours, sa pral rive posib. M panse ke depi Valéry foure kò l nan bagay la la, anvan fen dane a, 500 000 moun ke nou bezwen ap jwenn. Bon, 500 moun nan, 500 000 moun nan, se yon detay. Alò, kite m di w. Non, non. Non, sa se yon detay. Bon, kounye a, gon bagay nou ka fè. Non, gon bagay nou ka fè trè senp. Gon bagay, m di sa deja wi, Nixon, le jou m ap pale nan radyo, moun p ap tande m, m vag wi. Non, m pa gen enterè ap pale epi moun p ap tande m, se sèten. Non, pa gen. Ou konprann? Talè m ap pale a madanm mwen la, m di konsa ke m pa konnen non, men madanm mwen toujou ap di nou dyòlè, men m di konsa ke m konnen m kite youn nan meyè yo anba. M konnen youn nan meyè yo anba. M ap di konsa ke m te gen plezi e privilèj pou m te wè nèg sa a sèt epi. Se youn nan bon yo. Se youn nan bon yo anba. Monchè, Nixon, e kijan pou moun fè? Ou kounye a di m kijan pou moun fè. Kijan pou w fè pou ou monte. Ou monte www.ayitikonekte. Ayiti Konekte a se an kreyòl. AYITIKONEKTE.com. Egzakteman. Se an kreyòl li ye. Nou wè si n te kapab, li gen angle tou ladan li, li gen fransè tou ladan li, men lang ki domine sou sit la se kreyòl. Sa se youn. Epi dezyèmman, ou ka monte l tou, ou ka pran app la tou. Sa signifye ke w ka pran l swa sou telefòn oubyen w ale sou entènèt, si w gen nenpòt PC, nenpòt computer lakay ou, ou monte www.ayitikonekte.com, epi baton, w anrejistre kòm manb. Menm demach ke w fè pou anrejistre sou Facebook la, se menm demach la ke w fè pou anrejistre sou Ayiti Konekte. Ok. Diferans lan, Ayiti Konekte se ayisyen. Ok, kounye a fò moun yo konnen, se, donk menm jan ou pa peye pou Facebook la, ou pa peye tou pou rantre sou Ayiti. Non, ou pa peye tou, ou pa peye tou, ou pa peye tou. Sèvis yo gratwi. Lè m di w sèvis yo gratwi, sa signifye ke pa bliye, nou pral pale de edikasyon, nou pale de touris, nou pale de tout yon seri de bagay. Ayiti Konekte, nou plis mete aksan tou sou kote pozitif k ap pase nan peyi a. Negatif yo, gon pakèt lòt sit ki okipe de sa deja. Wè, wè, ou kite negatif yo, wè. Ou konprann? Gen lòt moun k ap okipe de sa. Nou menm nou kanpe sou pozitif yo, n ap prezante Ayiti sou yon lòt fòm, n ap prezante Ayisyen sou yon lòt fòm. Nou pa nan negatif yo, I'm sorry, gon seri de vye imaj tou nou pa aksepte yo sòti sou Ayiti Konekte. N ap batay pou nou wè si n ap prezante Ayiti nan meyè fòm li posib nan moman sa. San ke nou p ap okilte reyalite a, kòmsi m ta di w. Non, nou p ap fè sa, nou p ap fè sa. Nou p ap fè sa. Lòt jou gon zanmi ki prezante yon bagay, m te pataje l avèk de twa zanmi, ou konn sa l ye? Gon moun ki fè yon foto, e kòmsi m ta di w se menm fotograf la, lè se yon foto l ap fè pou l vann ONG, li prezante Ayiti yon jan. Lè se pou ministè tourism l ap fè foto a, l prezante yon lòt Ayiti. Menm fotograf la. Non, non, se pa serye. Ou wè sa w konprann. Donk, chak moun yo, an fonksyon de ki enterè k dèyè foto, imaj ke yo bezwen vann nan. E, men monchè, tande, ou an mezi evalye kantite moun ki kapab, ki monte sou sit lan, e m ta ka di, de manyè enstantane, pa vre? Wi, sètènman. Kote m chita la a, m an mezi de fè li. Pou kounye a la a, se vre nou genyen manm aktif, sa sifi moun ki de tanzantan ki sou sit la k ap chèche o nonb de 5000. E k ap chèche kounye a de tanzantan. Nou genyen 25 000 ki anrejistre deja. Donk, n ap batay pou nou wè si manm aktif. Paske ou gen yon seri de moun ki gen dwa pa rete anrejistre, m ap pale w de moun ki toujou vizite sit la chak jou Bondye mete, swa k ap chèche enfòmasyon. Moun sa yo, yo o nonb de 5000, men n genyen yon total de moun ki anrejistre ki 25 000. Ok. E ou kapab telechaje aplikasyon an sou Play Store, pa vre? Sure, sure. Ou kapab fè sa. Lè fini tou, Facebook, ou pa kapab download mizik sou Facebook, alòske ou ka fè l sou Ayiti Konekte. Donk, Ayiti Konekte li menm, li bay opòtinite sa a. Ou kapab fè tout bagay sa yo. Men m panse ke jan m di w la, la, gon lansman ofisyèl ki gen pou fèt o mwa de jen. Gen de kote ki gentan prevwa. Se yon lansman ke n ap fè an de etap. Youn a Pòtoprens e youn nan Okay. Nou gen planifye, nou pral planifye ansanm avèk responsab otèl Le Recul nan Okay pou nou kapab fè yon lansman ofisyèl Okay tou, kote ke gen de moun ki ap nan Pòtoprens, n ap mete de machin disponib pou jounalis pou ale. N ap desann avèk jèn nan, n ap degaje nou pou nou fè yon deblozay Okay nan otèl Le Recul. Nou pral gen pou n pale ansanm avèk responsab la pou n kapab vin fè planifikasyon sa, men m panse ke se premyè semèn di mwa de jen n ap gen pou n fè lansman ofisyèl Ayiti. Ok, donk m si e sèten ke lè n fin di www.haitiConnecte.com, ou gen yon pakèt kirye, men m si e sèten, wè, menm si yo poko al rete sou li, Nixon, fè m konfyans. Gon pakèt kirye la a ki pral al gade sa bagay la ye tout omwen. Epi mwen menm, ou pa bezwen menm di ke m pita non, demen, jis di m kisa pasaj ou pandan 3 minit nan Vizyon 2000 alekout bay. Ok, demen, ou di m demen maten? Demen, jis voye yon mesaj pou mwen, m ap bay mesaj la pou ou. Voye l pou mwen sou WhatsApp pou di m kisa pasaj ou nan Vizyon 2000 alekout bay an tèm de kantite moun k al vizite www.haitiConnecte.com. M p ap manke sa, m p ap manke sa. M konnen ke avèk ou menm pa gen kou manke. N ap rete an kontak epi n ap wè kòman Ayiti Konekte kapab tounen rezo peyi a, tout Ayisyen ap rete konekte e konnen kisa k ap pase nan peyi Dayiti e ceci dans le sens positif sèlman. Monchè m gen yon zanmi ki gentan voye l ban mwen la. Ok e bon ou konnen e sa m tap di w la men l trè senp alò se sa k bon ladan l trè senp ou jis mete username ou e modpas epi baton chokola se bon hein. Baton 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 bagay byen senp epi tout moun rete nou pale dayiti nou pale de spò nou pale de bèl plaj ki gen nan peyi a nou pale de tout bagay n ap bay de enfòmasyon ki verifye jodi a paske pa bliye non. Ki lè sa w pale la a, m t ap swiv emisyon an, ou pa ka al verifye yon enfòmasyon ke w fin bay. Se lè w fin bay li w al verifye l, ou fèt pou verifye l anvan ke w bay li. M panse ke demach sa la nou konnen ni. M panse ke Valéry w ap fè yon travay ekstraòdinè anba a, e avèk konkou, une fois de plus, Ayiti Konekte ap fini pa akouche misyon l epi objektif li gen pou peyi a. Ok, mèsi Nixon, men m ap siyale w ke m pral pran w kòm yon sòt de abòne de emisyon an. A nenpòt ki moman, nenpòt ki jou, m ka ba w yon ti kout fil pou m gade kijan sa ap evolye, paske depi youn nan bagay ki enterese m, se paske imaj ke w vize bay de li, se de Ayiti, se de bagay pozitif. Konpliman, epi n ap kontinye travay. Mèsi enfiniman, Valéry. Epi, bonswa osi a tout oditè. Vwala, Nixon Celestin. Nou pral. Telechaje laplikasyon Ayiti Konekte sou pòtab ou, sou tablèt ou, oubyen ale sou ayitikonekte.com pou rete konekte avèk fanmi ou, zanmi ou. Ayiti Konekte, ayitikonekte.com, c'est plus de 500 chaînes de télévision, des milliers de chansons à télécharger, des informations à chaud, des forums de discussion. Ayitikonekte.com, Ayiti Konekte, disponible sur Apple Store et Google Play. Lè m retounen, m pral resevwa yon.